pral fè? Wi, Jezi, yo pran nèg kabrit la. Jim, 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 Jim. Sa k pase menm? Misye sot kote l soti menm? Ki mizik w ap tande la menm? Sa w gen? Ba la mare nan min la. Sa k mare nan min nan? Yo pran nèg kabrit la, zanmi. Kiyès yo pran? Nèg kabrit la. Kouzen nou an, hein? Wi, sa n pral fè? Nou pa gon goud. Mwen menm la, men, talè, konbyen kòb yo mande? Men pòch devan m pa genyen. Konbyen kòb yo mande? Menm senti m pa ka met nan senti. Konbyen kòb yo mande, frè m? 1 milya de dola. Yo zanmi m pa vin bay kòb pou lajan la non frè m. Sa w di m la menm, sa n ap fè menm? Mwen m pa konnen. E ou? Oh! Yo ann al moute m, ann al moute m. Bon, ann al, ann al moute m kote. Ann al moute m. Menm si, menm si, menm si, menm si. Oh, menm si. Ou wè kès w ap ye a zanmi m? Gen. E mwen wi. Sa k gen menm? Oh! Misye wè kès li frape a? Gad yon tenten yo zanmi m, ou wè kès frape a menm? Non m pa wè kès non. Sa w fè? M pral moutre misye. Yo, ou pa pale misye, ou pa di misye ki moun mwen ye? Mesye, gad yon kaka mesye. Sa k gen? Sa k gen mesye? Yo, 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 son moun ki malad ou frape a wi frè m. De ki lakyèl w ap di m bagay radòt? Yo, son moun ki fè sik m ye menm. Kiyès? Son moun ki fè sik m ye frè m. On moun ki fè sik ou frape a papa. Yo, yo, ann ale tande papa, m p ap vin mouri pou lanmò m la menm. Tú, había subido la mano y contempló para ella.